Kouzen, kouzen, sa k gen kouzen? Oh, sa k gen kouzen? M poze kouzen. Kote w sot la? Nan lari a m te ye la kouzen. Chita non. Ah, kouzen, depi maten m pa pran non kouzen. Bon, ou wè m pa lakay mwen la nèg, ke chita m chita la w pa pran. Bon mwen sa m gen, ou wè m pran mwen menm? Ah kouzen, m panse si m kite Ayiti pou pa bon kouzen, m vin isi m pa gen non bagay kouzen. Kouzen nan moman la. M pa konnen papa. Nan moman la kouzen, Ayiti pa bon menm non kouzen. Sa w gen Ayiti la? Ayiti kouzen, e moun k ap mouri Ayiti sèlman kouzen. Bon, ou genlè pa wè Ayiti. Ayiti kite peyi al vin Sendomeng. Kounya la, kisa w ap tann? Enben pa vin chita la w al, enben chita la, ale, ale, retounen Ayiti al boule kawotchou. Pa wè Ayiti vin Sendomeng? Sa m wè kouzen. Enben sa w ap tann la kounya la? Enben w ap vin di m ou grangou. E w pou chache bay, depi w gentan nan Sendomeng, e w pou chache bay pou manje. Dayè mwen m fè kòb mwen m voye chache w, mwen m pa nan bagay m pral ba w manje papa. E konsa bagay la ye kouzen m ou ye, si m genyen m ap ba w, men m pa genyen papa. M pa genyen. Non men kè kouzen pa yon pwoblèm. M pa gen pale kouzen. Enben pa gen pwoblèm non. Kouzen m ou ye, men si m ap manje yon bagay m ap ba w, men ou pa ka chak jou w ap vin di m ou grangou, yè m ba w 50 goud, sa w fè ansanm avè l? Hein? W al nan fanm avè l, kounya w fè l vini kongo yo gentan nan fanm. Mwen menm ki la, gade m dat m ap pale a youn sou Facebook la fè m pase mizè. Qué lo que, qué lo que, mi hermano, qué lo que, qué lo que tú. Sa misye ap di la? Ou wè Ayisyen chita la menm ou vini w ap di ke lo ke, ke lo ke. Ou pa wè Ayisyen nou ye menm. M gen pwoblèm avèk Ayisyen mesye. Mwen menm ki di nou m Ayisyen mesye. Si nou la m pale kreyòl avè nou. Se pa Ayisyen m ye pou sa non. Se pa jis sa m ap fè nou mesye pale kreyòl. M gentan wè Ayisyen nou ye mesye. Paske nou wè mwen menm m ka Ayisyen. Manman m fèt isit. Papa m fèt isit. M pa gen fanmi Ayiti. Ou wè sa m di w la? Se sèl grenn mwen k Ayiti poutèt sa m Ayisyen mesye. Non mesye, nou pa gen dwa ap di sa mesye, m pa Ayisyen mesye. Nou gon jan pou nou pale a moun wi papa. Serye papa. Non nou gon jan mesye. Si m pale avè w mesye pou sa, e pa Ayisyen m ye pou sa monchè. Nou fè m fache menn. An sa vle di kounya la, lè nou vin sèt Ayiti la nou vini tou Kongo, kounya la nou gentan pa Ayisyen mesye. Manman w Ayisyen, papa w Ayisyen, ou pa Ayisyen. Ki manman m Ayisyen? Manman m, mwen menm ki te ekri sa m voye l ba ou? Ban mwen nan ki telefòn, ban mwen. Kote w fèt? Kote m fèt? Oh oh, a di, kòman sa? Mesye, pa pale, lè nou gon peyi, nou gon vye peyi, kòmsi moun ap touye moun, moun ap sesi ladan l, kounya la nou, a, Ayisyen m ye, pa vre? Menm ke Ayiti pa bon vre, mwen menm m pap di m se dominiken, m pa dominiken. M pap vini pou tout bagay sa, e Ayisyen w ye, m vle pale, m vle pale kreyòl la, bon, m pa di Ayisyen m ye pou sa. Monchè, antoulèka, papa, m gon fanm la, frero. Oh, depi e fanm mwen m prezan, papa. Yo, manzè. Ban m nimewo l, ban m. Ki pou m ba w nimewo l la? Sa misye ap ban m la mesye? E pa ayisyen nou ye? Non, ou pa. Ou se dominiken, m se ayisyen. Ou ka ban m nimewo a, nou pa pale menm lang? Manzè dominiken, dominikèn ou, ou pale espanyòl? M pa pale, papa. Ah bon. Yo, manzè rèd. Manzè cute. Manzè frero. Di w sa. M gen fanm ki vle pran m mete m Etazini wi. Ou pa ban m nimewo a men. Kòman m ap mete w, m ap ba w nimewo a, a men men non. Non monchè, pa egoyis, nou deja fè bagay egoyis. Pran l, pran l. Telefòn nan e pou ou li ye. Kouzen, kouzen, wè jan, wè sa misye fè la? Se la yo, bon m ba w sou 50 mil. Non monchè, e pa ayisyen w ye? E ayisyen w ye monchè? Chita la tande papa. Ey! Tann m pale w cheri silvouplè. Kòman w ye cheri? E kòman w ye m di w wi. No te entiendo, no te entiendo. Èske m pa di w m rele no te entiendo. Kòman w ye? Pero ¿qué estás diciendo? No te entiendo. Wi, mwen se John Love. Mwen se John Love, wi. Jan m ap byen di w la, wi. E. Pero que no te entiendo, ¿qué estás diciendo? Èske yo te di kòmsi yo te di e nan zòn nan w abite? Pero que no te puedo entender. Èske yon nèg sou moun? M ta pral pran fanm nan, misye ale, li ale, li pran fanm nan. Wè, e pa sa wi. Wè kouzen, w ap wè wou misye ap leve. Rete w ap wè si pa. E pa ou kouzen, ale kouzen. Ale kouzen. E pa dominiken yo sa w genyen? Ale kouzen, ale kouzen, ale. Kouzen m k ap. Monchè, ou konnen men gen pwoblèm men. Talè la men m ap ba w nimewo fanm nan men. Monchè, m ap pale avèk demwazèl la la, jan m wè la manzè li pa, manzè pa fò nan kreyòl la. Pale avèk manzè mwen, manzè ap gade m yon jan, manzè genlè renmen m. Ou sa m di w la? Se pa Dominiken ou ye? A monchè men, ki bagay sa men m di misye men on bagay men. Ou bèl men ou pa kab di sa men pale avè l mwen. Ok, ok. ¿Qué fue lo que pasó con Pablo? No sé, pero que estoy cruzando, él me llama y él está hablando conmigo. ¿Y pero qué te dijo? No sé, él está hablando, pero no sé lo que él está diciendo porque yo no puedo entenderlo. Demwazèl la di w ap pale avè l, li pa konprann kisa w di. Monchè, Edjey, m wè manzè, manzè renmen m. Manzè gentan renmen m. Yo, manzè tonbe mwen, monchè, li mande nimewo a, men m pa konprann, monchè. Di manzè men, m prè pou m ba l kòb, men. Timoun konsa, Edjey, mwen m ap jere w, Edjey, men. ¿Y tú estás enamorada de él? Claro que no, pero no lo conozco. Estoy cruzando y él me llama. Sa l di, sa l di, sa l di? Pero yo voy a tener que Enben, ou genlè fou, men, men demwazèl la pa rekonèt ou, men. Kòman sa, men? Sa l di w? Di m non, moun nan di w yon bagay, di m monchè. Men, cho, men. Se polis li pral rele la, ou pa wè se polis li pral rele la, paske ou pa ka di demwazèl la renmen w san ke ou li pa nan okenn konvèsasyon avè w. Monchè, ban m, ban m. Ka, hey, m cho. Lapolis menm.